Bonjou, bonswa entènèt. Jodi a se avèk yon kè kontan donk m rantre lakay ou. Mezanmi m ap mande nou prete nou yon ti atansyon tou kout. N ap di w desann anba a la gen yon ti klòch. Gen yon ti bouton wouj ki make s'abonner, klike sou li. Lòske ou fin klike sou li, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete sou tout. E a chak fwa nou pibliye yon videyo, YouTube ap voye notifikasyon an ba ou. Enpi, n ap mande w pibliye videyo sa yo nan tout rezo sosyo. Ankouraje fanmi w, zanmi w, donk pou kapab fè chanèl sa rive grandi. Jounen jodi a, nou vin pote yon bèl nouvèl pou ou, sipèb nouvèl pou kè w kapab kontan. Trè rapidman, ann tonbe nan Panama. Nouvèl la gaye, nou te konnen tout Ayisyen, donk diran 2020 an la, apre kowonaviris la t ap vin fè ravaj nan tout mond lan, donk Ayisyen ki t ap soti ann Ayiti, kèlkeswa w t ap vini sou viza Brezil oubyen ou t ap vini ilegal, ou te bezwen viza pou te kapab pase fè eskal Panama. Donk aktyèlman la a, gouvèneman Panama a soti yon dekrè kote ke nou pa bezwen viza tranzit lan ankò. Kisa yo di nan dekrè ke yo soti an? Ebyen yo di si ou pa dwe fè plis ke 11 è de tan sou sòl la. Men ou kapab pase fè eskal nòmalman sou sòl Panama aktyèlman la. Ki vle di yo libere afè de bay viza. Vle di ou menm ki te gentan achte biyè nan Copa, ou te achte biyè tou nan Azul oubyen Gol, donk m panse ke ou gen opòtinite ou kapab vwayaje alèz aktyèlman la. Ou menm k ap vini Brezil, Chili, Giyàn Anglèz, Sirinam, e ou menm k ap vini kèlkeswa kote an Amerik di Sid la, la ou gen opòtinite anfèt pou kapab vwayaje alèz. Donk senpman ou menm ki te achte biyè tou nan ajans, kèlkeswa ajans ou te achte an, eseye pase nan ajans yo pou pran plis enfòmasyon. Donk aktyèlman la, tout bagay libere. Panama soti dekrè a, nou pa bezwen afè de viza tranzit ankò pou nou kapab pase fè eskal nan peyi Panama. Donk m panse sa se yon bon nouvèl pou tout moun ki t ap soufri depi an mas, fevriye, avril, me, jen. Donk ki te gentan achte biyè nan ajans yo, sitou Copa. Copa pa t ka vole, nou konnen Copa se yon lin aryèn Panama li ye. Donk Panama te vin soti dekrè kote ke yon grenn Ayisyen ki t ap soti ann Ayiti, ou te gen obligatwaman donk pou te pase sou sòl la, fòk ou te gen sa k rele viza. E menm si w t ap fè 5 minit sou sòl Panama a, ou te gen obligatwa donk pou te gen sa k rele viza. Men aktyèlman la, yo libere tout bagay, nou kapab vwayaje alèz, kè pòpòz. Nouvèl sa tonbe, mwen menm pèsonèlman, kè m sitèlman kontan paske m gen anpil fanmi m ki te achte biyè. Donk yo t ap soufri, men aktyèlman la a, Bondye delivre bagay la. Ebyen, yon lòt bò, donk n ap tonbe nan peyi Etazini. Donk nou konnen 20 janvye k ap vini la a, e ansyen vis prezidan ameriken an se te Joe Biden, nou konnen aktyèlman la se Joe Biden ki vin eli. Donk misye pral pran pouvwa la 20 janvye k ap vini paske Trump pral lese pouvwa a 20 janvye, misye pral gouvène pou diran 4 lane. Donk gen anpil pale anpil. Jiska mentnan Donald Trump ap pale anpil sou zafè kòman ki se fwod yo fè nan eleksyon an, se pran yo pran eleksyon an nan men l. Donk li menm li pa gen anyen a wè paske li menm li pa pèdi, donk se fwod. Ebyen, se anpil pale anpil, men antouleka n ap tann diran le 20 paske Joe Biden li menm l ap trè avanse, l ap akonpli kabinè l, donk pou lè li repran pouvwa a la, 20 janvye 2020, kote ke se pati demokrat la ki pral dirije peyi Lèzetazini. Nou panse sa se yon bèl opòtinite. Donk sa ap sitou nou menm ki imigran, donk nou konnen pati ekstrèm dwat la, donk se li ki avantaj pou imigran. Donk pati demokrat la se li ki pi bon pou kèlkeswa imigran, donk ki prale nan peyi Lèzetazini. Donk lòske se yon prezidan demokrat ki eli e ki sou pouvwa, li pi fasilite pou yon moun kapab ale Lèzetazini, epi pi fasilite tou pou yon moun kapab gen pyès lòske ou rive Etazini ou ta bezwen TPS oubyen rezidans, donk ki gen plis opòtinite yo ba w, donk pou kapab fè pwosesis yo pi byen e pou kapab rejwenn sa ke w ap chèche a. Epi yon lòt bò, di kote de Ayiti, nou konnen donk Jovenel Moïse, misye k ap make pwen la sou pati opozisyon an. Paske pa bliye li menm, opozisyon di wè pa wè fòk l ale 7 fevriye 2021, li menm li di li pa gen moun ki pou fè l kite pouvwa sa 7 fevriye 2021, li menm li la jiska 2022, e nou t ap gade avantyè kote ki yon gwo batiman soti ki ateri an Ayiti, anfèt afè limyè 24 sou 24 la, ebyen pwoblèm sa ap kòmanse rezoud. Paske nou menm ki te nan fè nwa, gen anpil zòn la aktyèlman la, sitou bò lakay mwen, sitou bò lakay mwen aktyèlman la, donk gen limyè prèske 24 sou 24 lakay mwen. M panse tout moun ki te konn ap achte yon 25 goud dyèl, yon 25 goud, yon 10 goud dyèl, yon 15 goud dyèl, kounye a, tout moun gen opòtinite ou kapab fè yèl nan frijidè ou menm, depi ou gen frijidè lakay ou. Donk m panse ke prezidan ap panse pou peyi a, l ap panse. Men si tout pati yo te mete tèt ansanm, nou te fè sa k rele linyon fè lafòs nan, m panse li t ap pi bon pou peyi Dayiti te kapab mache. Paske lòske yon peyi divize, li difisil pou yon peyi divize pou l avanse. Men yon peyi ki ini, kote ni pati opozisyon an, ni pati ki sou pouvwa a mete tèt yo ansanm, ebyen tout bagay kapab pase, mache nan linyon. Men finalman, yon pati pa vle wè sa, donk m panse ke se pi gwo pwoblèm pou yon peyi kapab avanse. Donk nou di sa se yon gwo ayibobo, yon gwo kout chapo, donk pou prezidan Jovenel Moïse, donk k ap fè yon travay ki ekstrèmeman enpòtan. Donk sè e frè, donk se la ke nou mete fen nan emisyon an. M panse diran pita, donk n ap vin avèk plis enfòmasyon, plis detay sou sa k ap fè aktyalite a.